Misye li menm nan pa janm al lakay li non menm. Nèg la monchè. Ti sèvis sa pa bon menm non Dodo. Ti sèvis sa pa bon non. Sa k fè l pa bon monchè? Bon m di w ti sòl la, ti sèvis sa pa bon. Tande nan kisa w gentan al antre? W gentan al antre nan ti sòl la pa bon. Wi. Figi w blanch pitit, menm mache a blanch sa poud ou pap pase? M ap pase wi. Bon m pase pou ou. Mwen dat sa mwen kanpe la frape m pa janm jwenn li. Hee fi sa pa janm chita la non. Wouch men ni m menm bliye telefòn mwen. Pa rele pitit, avan mwen l ap rele nan tèt mwen, m mande l si kay la e pa pou papa m li ye wi. Bagay antre lòt nèg lè m di w lòt moun nan tankou lòt menaj li. Ah! Nan bagay sa, li mande lajan. Ou pa fonse sou nèg la, monchè, ou raz menn. Oh, sa, pa manyen rad mwen, pa manyen rad mwen. Yo, e pa sou nou nève non, papa. Yo, gen de bagay pou pa fè, tande fò. Gen de bagay pou pa fè. Gen de bagay pou pa fè. Sa k pase w? Non, gen de bagay pou pa fè.